Bonswa tout moun, non pa m se Forcy Muriel. Byenvini nan emisyon espesyal sa ki se emisyon kanaval. E mwen pa pou kont mwen, avan ke mwen kontinye, mwen akonpanye de ko-animatè mwen ki se Roberson Georges. Bonswa Roberson, kòman sa ye? Bonswa Muriel, bonswa tout moun. Kontan pou nou avèk nou aswè a ki se dimanch 11 fevriye 2024 nan okazyon kanaval nou vin pale ou enpe de aktyalite sa, de evenman sa ki pase chak ane nan peyi Dayiti e n ap mande w va pran ti chèz ba w, rete chita, rete branche epi enjoy. Avan ke nou ale pi lwen, jan Roberson gentan anonse sa, n ap pran yon ti kout poz, aprè n ap tounen pou n kapab debat sou lide kanaval pou jodi a. Nou retounen aprè poz lan, jan ke sa te anonse deja, se yon emisyon espesyal, se sa k fè nou la jodi an. Roberson, pa pli ta ke dimanch ki te 4 oubyen 5 fevriye an, m si ke li te 4, e te gen yon mache prese nan lari Pòtoprens, menm jan ansanm avèk nan vil pwovens yo. Mache prese sa a, kisa ke li te eksplike? Li te eksplike ke nan mèkredi ki ap 7 fevriye, Ariel Henry p ap rete sou pouvwa. Paske jan sa te siyen nan akò 21 desanm nan, ki te di klèman ke 7 fevriye k ap vin la, se ap mete bout nan tan Ariel t ap genyen pou l pase nan tèt peyi a. Men nou tèlman wè ke Ariel li pase tan epi jodi an ki se 11 fevriye a, li ban nou kanaval. Kòman w konprann sa, Roberson? Muriel, se fòk mwen di w ke gen yon vyèy adaj ki di les hommes d'État, les dirigeants passent et trépassent, mais l'État et les fêtes nationales demeurent. Donk, se vre jodi an nou genyen yon dirijan ke anpil moun estime ke li te sipoze kite pouvwa a, kòm ou di l deja, mesye Ariel Henry. E gen anpil moun ki pa satisfè de gouvènans li. Donk, pe enpòt de ensatisfaksyon kèlkeswa moun nan sosyete a, men fèt nasyonal yo, lè w rive premye janvye, lè w rive 18 novanm, pa egzanp, lè w rive 17 oktòb ki gen se de komemorasyon pou ansyen, non, ansèt nou yo, e lè w pran 18 me, e tankou peryòd kanavalès la, donk se yon peryòd kote ke kèlkeswa moun ki sou pouvwa, kèlkeswa moun nan moman an ki ap dirije, ki nan tèt Leta a, sa pa ka anpeche ke fèt nasyonal yo kontinye, e yo kontinye fèt. Donk, e pou mwen menm, e se vre sitiyasyon an difisil, moun yo pa satisfè, moun yo ap manifeste, y ap mande pou PM nan ale, men kanaval se yon fèt nasyonal, se menm jan lè w jwenn lè nou pran 18 me, lè nou pran e de fèt e de lòt okazyon pou ke nou selebre, swa nou fete oubyen komemore yon dat ki te make nou, tankou 12 janvye pa egzanp. Donk, peryòd kanaval la, se yon peryòd anpil moun pwofite de li pou yo fè aktivite yo, swa pou yo defoule yo, pou yo retire estrès, oubyen pou yo fè lajan. Donk, endepandaman de moun ki nan tèt Leta a, Muriel, fòk mwen di w, e pe enpòt yon moun satisfè ou pa de prezans PM Ariel Henry nan gouvènman aktyèl la, men kanaval rete kanaval. Ok, sa ke m ap soulinye pou ou nan sa w di an, ou di ke fèt nasyonal yo, yo sipoze rete entak. Sètadi ke nou sipoze respekte jou ki dwe chome yo, konsa tou, si jou a li la pou nou pran plezi nou, nou sipoze respekte sa. Men, si n ap konsyan, Roberson, nan sa ki ap pase la, èske li reyèlman posib nan moman sa, nan minit sa, pou Ayisyen parèy mwen yo, Ayisyen parèy ou yo ap danse sou mizè nou, lè n gade pou nou wè, e kanaval lan, li ta sipoze sou tout teritwa nasyonal lan. Sètadi ke isit kou nan vil pwovens yo. Epi n ap gade pou nou wè pi pre nou oubyen pi pre Channmas kote sa ap fèt, e n ap pale de Pòtay Leyogàn ki inaksesib nan lè sa, m pa si ke ap gen cha k ap pase la paske deja labou, fatra, dlo santi, li pa menm ba w aksè menm pou ta pase la. Si nou pran pi lwen nou ki se Maryani, la bandi ap feraye. Èske moun yo reyèlman ka ap danse sou mizè yo? Dotranplis tou n ap gade pou nou wè, Laplèn, nan zòn plèn nan, moun yo se pa milye wi, y ap kite lakay yo, y ap kouri. Èske reyèlman la, kounya la li favorab pou yon moun pral danse kanaval? E an reyalite, nou tout konnen, nou tout konsyan de sa, e gen anpil pwoblèm, gen ensekirite, moun nan grangou, eksetera, moun ap manifeste, anpil moun ap pran lari, y ap boule kawoutchou, padon, yo pa satisfè de gouvènans PM Ariel Henry. E, men fòk mwen di w, se pa, pou mwen menm, e, ou di danse sou mizè, e kanaval toujou gen de moun, pa egzanp, nan, pa egzanp, depi n pran sou administrasyon e ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, te gen de moun ki te kont administrasyon e Martelly. Te gen de lòt moun ki te kont administrasyon e Jovenel Moïse, e le feu président Jovenel Moïse de regrete memwa. Donk nou kwè ke anpil moun te kont administrasyon sa e malgre sa, te toujou gen kanaval. Donk yon moun kapab toujou kont e administrasyon yon dirijan, administrasyon yon prezidan, men lè w di danse sou mizè moun yo, mwen menm tou m konsyan nan zòn Laplèn, nan Maryani, e Matisan jiskaprezan moun pa ka travèse pou al nan Gran Nò ni nan Gran Sid. Men ann pa bliye tou, moman kanaval la se moman anpil ti machann pistach pwofite vann anpil pistach. Moman kanaval la tou, se moman anpil machann dlo vann anpil sachè ak boutèy dlo. Moman kanaval la tou, se moman w ap jwenn de atis k ap fè, k ap desine stang yo, pa egzanp, nèg ki genyen chak okazyon genyen stang k ap fèt, bòs kote w kite bòs chapant sa yo k ap fè stang, k ap fè pil lajan pa yo. Donk, m panse ke pe enpòt nou ka di efektivman se sou mizè moun yo, kòmsi yon pati de moun, lè n pran moun Kafoufèy, nou pwofite moman pou nou pataje senpati nou avèk moun Kafoufèy ki kite lakay ki pa janm ka tounen e avèk anpil lòt zòn ankò. E se vrè, ou ka konsidere ke y ap danse sou mizè moun sa yo, men moun sa yo tou ki pwofite de moman sa pou yo fè lajan yo, donk yo p ap tande w, yo p ap gen menm apwòch avè w ki di y ap danse sou mizè yo. Ok Roberson, mwen kontan, m pa prale twò di ansanm avèk ou paske nou chak gen pozisyon nou. Epi kanmenm se swadizan peryòd kanaval pou moun ta defoule yo. Men èske ou konnen nou menm Ayisyen se sa ke nou genyen nan kilti nou, nou genyen grangou, grangou kout. An bon kreyòl yo rele nou menm Ayisyen anpil nan nou souf kout. Jan ke ou sot di l lan, si w di ke se nan peryòd sa a, se nan moman sa a pou ti machann yo fè kòb, se nan moman sa a pou moun k ap fè stang yo fè kòb, men ann serye gen tout mwayen. Paske kòb sa a y ap blanchi a, gouvènman aktyèl la y ap blanchi a, yo te ka mete l a la dispozisyon pou fè lapolis la, pou fè moun ki Kafou Fèy yo tounen lakay yo. Yo te ka menm mete kòb sa tou a la dispozisyon pou moun Maryani yo, pou moun Laplèn yo, pou ranfòse sekirite nou an, pou netwaye kanal yo, dlo santi, labou, sa n ap mache sou li, sa n ap danse sou yo, sou pil fatra ke n ap danse a. Blanchiman dajan sa k ap fèt la, mwen di klè, blanchiman dajan sa ki ap fèt la, nou te ka itilize l yon lòt mwayen. Omwen, paske yo toujou di ke ou fè mal, men on grenn byen w ka fè, li pa pou repare tout mal yo, men omwen yo ka di ou te fè mal vre wi, men sa w te fè k te bon. E avan ke m pran avi pa w lan, paske fòk nou pran on ti poz tou piti pou n kapab esoufle pou on ti tan, n ap pran on ti kout poz, apre sa n ap tounen pou rès deba.